Chak tan la yon boutèy l ap bwè, mande m sa k nan boutèy la, m pa konnen. M pral gade m wè sa k nan boutèy la, si se yon pwazon gen ladan l pou l touye m. Dimanch lan la, m pa wè sa ki nan lari an la wi. Ou konprann? Ou konprann, wè m chita lakay ou? Non, paske si m pa chache nan lari an, kay, manje, bwè, sa w pap rezoud cheri. Fò m fè tout bagay sa yo. Sa vle di lè w sot nan lari an ou jwenn kòb? Oh, anben, ak kisa m peye kay la? Chak jou devan w al travay, chak jou soti. Wi, ak kisa m peye kay la si m pa jwenn kòb? Men komès ou an la, kiyès ki ba ou li? E komès cheve a, kiyès ki ba ou li? Ou konnen lè w pa al travay fò w rete, fò w ret la. Wi, paske ou konnen, wi, tan w la enpòtan, se vre. Biznis lan fò e mwen ki ba ou li. Se avèk lajan travay nan lari ki fè m ka ba w biznis lan. Ay di. Yo gen jou pou travay, gen jodi dimanch, ou pa ka di m w ap pral soti, sa w pral fè deyò? Men pa bliye jèn gason m ye, se depi kounye a pou m travay 24 sou 7, pou lè m rive nan 50 an, pou m ap fè vakans sèlman vwayaje Dubaï, Etazini, Kanada, Frans. Ou konprann? Sa vle di jou dimanch lan ou pa soti a, men jan ale Dubaï. Sa di a ladann tou, men e pa tout afè a sa. Depi boutèy la kraze. Ay di la nan fè travay ou kraze boutèy lan. Boutèy sa menm non lò li ye, nan men konn sak ladann. Boutèy m sòti Ayiti m sòti avèl wi. Chak jou mwen ap bwè ladann. Wi, Ayiti sa remèt gason li bay, bay gason, bay gason ou pa bezwen wè nan sa. Ki remèt ki ladann? Remèt gason ki ladann. Sa l fè w? Ah, ok. Ou pa janm gen pou ban m sèvis remèt gason. Wi, men si m pa ba w sèvis, men si m pa ba w sèvis. Sou kiyès l pase, sou kiyès l pase bay remèt sa yo menm? Men si m pa ba w sèvis, sa vle di m pa bay sèvis pou sa non. Ah bon, m pa t konn pati sa. Ah bon, sòti la. Epi tou, twòp moun ki mande pou mwen di m pa la. Depi m pa la, m pa rantre lakay mwen. Paske m pa gen okenn zanmi konfyans mwen menm. Men pou ki lè la menm? Lè m ap vini, m ap gentan rele w. M ap rele w paske fò m avèti w pou dega pa fèt. E cheri malè cheri konprann. Pa bezwen bo m. Ou fache? Oh oh. Gwo jodi di a ret la pou l ban m yon ti tan. L ap soti. Mwen menm kote l prale. Pa gen anpil nan cheri. Wè m wè m gentan kòmanse granmoun ou pa la pou rajeni m. Granmoun, yon jèn fi 22 zan yo granmoun. E m ap voye jenn nan veso yo, pi tou pita. Pou fè yon ti bannann fri, salami, ze. Kòm ou pa gentan pou mwen, m ap chèche yon moun ki gentan pou mwen. Pa di sa cheri. Ale sa cheri. Ale cheri. Jere ap vin lave ba yo la. De dwa ale deja. Bon. Chak jou l ap bwè nan yon boutèy. Chak jou, chak jou nan lari. Menm jou dimanch li pa gen tan pou mwen. Chak tan la yon boutèy l ap bwè, mande m sa k nan boutèy la, m pa konnen. M pral gade m wè sa k nan boutèy la, si se yon pwazon gen ladan l pou l touye m. Depi fèk kraze l la. Menm gen ladann nan tèlman l bwè l vire tounen l ap bwè. Se yon ti pise konsa. Alò e remèt pou mwen wi. Epi jamè fè 2 minit sou mwen. M al nan lari a la m al dan règ. Yo. Bon. Yè samdi nèg la pa peye m. Dat m ap redi nan vye travay sa. Mwen m pa wè sa m benefisye isi an. M prèske pa wè poukisa m ap travay. Alò ke an ye, an de briganday. Oh, kòman ye la? Oh, oh. Madan patwon? Sa k ap fèt? A pa nou? Dat m pa wè w. Monchè, m la, ou konnen patwon ap fin avè m. Lè w pa janm vin travay. Bon, e, m pa ka rantre anndan kounye a non, patwon an mete m travay la pou m ranje blòk sa yo, m poko ka rantre. Bon, ou konnen sa la e pa vre. Epi tou, ou pa konn sot deyò, patwon an pa vle w sot deyò, sa w vin fè la? Ah, patwon an soti, chak jou, chak jou m wè l nan lari, m pa konn sa l al fè. Wi, sa w genyen an menm, madan patwon? On pwoblèm gen la. Patwon an gon boutèy lakay la. Ah, boutèy, boutèy patwon an genyen an? M konn boutèy sa wi. M al bwè ladan l. Oh, madan patwon, ou fou. Boutèy sa fè m tèlman gon anvi plimen la, pitit. Mezanmi, madan patwon. E patwon an pa la pou l pase, pou l pase. Oh, monchè, madan patwon, si ou anvi plimen epi patwon an pa la. W ap ka rann mwen sèvis la? Oh, madan patwon, m pa vle patwon al revoke m la. Non, patwon p ap konn anyen. Patwon p ap konn anyen. Madan patwon konnen m gen madanm, m gen 2 pitit. Si patwon p ap konn anyen non. Si patwon retire m nan ti djòb la. Tanpri fè sa mwen. Madan patwon. Ann ale anvan l vini pou n ka. E ou fòse m wi madan patwon, lè patwon. Ann ale, ann ale. Men madan patwon, e la pa gen kabann nan vye kay la kote m dòmi an. Ann ale, nenpòt jan li ye, ann ale, ann ale. Ok. Ann ale. ale, ou pa pran vre. Bon, mèt monte la. 6 è 10, 8 è pa pran. Ah, bon, bon, monte la. Kouri ale pou patwon an pa. Mwen menm pase m al veye si pa gen moun. Sa tèlman bosal menm. Gen rezon rele jeran, piske tout kou m byen fò.